nan yon nivo konsa. M twouve se tris. Pa gen de jounalis, de animatè ki ka pale pou lajenès. Men, bon, malerezman ou erezman, m pa janm pran tan pou m ap gade show mesye ap fè sou entènèt la. M ap felisite yo. Men m pa janm ko pran yon 10 minit pou m chita m ap gade paske m toujou okipe oswa gen bagay ki pi enpòtan ke m ap fè. E, men, kòman w konprann m leve maten an, wè tout moun nèt, o mezanmi, y ap felisite Gracia Delva ki fè 52 mil moun, 52 mil view. An nou pran yon ti poz. Guys, se la jenès ayisyèn nan rive? Mesye, se la jounalis yo tonbe? Jounen jodi a, yon nèg tankou Jay-Z, yo ka kanpe yo di Jay-Z milyadè nan rap. Jay-Z gen sesi, l gen sela. Yon nèg tankou P Diddy, yo ka di men ki mak li genyen. Yon nèg tankou, yon moun tankou Nicki Minaj, yon nèg tankou 50 Cent, yo ka di sa l genyen, guys. M pa janm kwè moun sa ap batay pou view. Kounye a lòt la kanpe oh oh Gracia Delva kale Roody Roodboy. Mezanmi guys, nou nan yon peyi pòv, nou nan yon peyi sal. Jenès la pa bezwen view. Jenès la gen anpil nan view yo nan achte yo. Jenès la bezwen moun ki kanpe pou di hey men kòman m ka fè pou m reyisi. Rest in peace, yon lejand tankou yon nèg tankou Soupa Deno. M sonje lè m te tou piti nan Dèlma 33, Soupa Deno fè yon mizik ki di, Nwèl nan wèl ou. Tout moun nèt, menm mwen menm m konn ap mache ap souke tèt mwen, menm mwen menm m konn ap met yon salopèt tankou yon Soupa Deno. Soupa Deno te yon modèl pou mwen jounen jodi, yon nèg m t ap gade, m te anvi fè mizik akoz de Soupa Deno. Avanyè, Tris nouvèl, y aprann Soupa Deno tounen yon junkie, se moun nan lari an k bat li tiye l. Ki egzanp nèg k ap fè mizik ka kanpe pou ap ban m pou pitit fi m jounen jodi a ta kanpe ta di papi, antanke ayisyèn, pitit gason m ta di antanke ayisyen, jounen jodi a m vle fè lamizik. Konbyen moun ki ka kanpe?